Ankò, ladies and gents. Good morning, ladies and gents. Maestro, kòman aktivite a, brother? Epi w vin pi sexy, brother. Bon, m pa gen chwa paske lè w ap viv jan m ap viv lan, w ap konprann. Lè w mal dòmi, ou pa manje jan w sipoze manje, ou pa ka gwosi. Amwen ke gwosè a sanwont. Maestro, jiska prezan, 5 an aprè, non, veuillez m'excuser, 6 an aprè, kijan ke w santi team sa a ki pa janm fon cassure et aussi ki pa janm fon disparèt antre nou? Bon, mesye yo te vle fè yon lòt bagay. Yo te vle fè yon diferans e Bondye ban m chans e mete avè yo pou diferans sa fèt. So it's like nobody's perfect, but we love each other, man. Se sa ki enpòtan. We love and respect each other. Kòm ou sot di l la a, se trè byen. E nou twouve ke anndan team Klass la, gen yon respè anvè piblik la ki vrèman ekstrawòdinè. Èske gen yon sòt de motivasyon antre vous ki lakoz piblik la, egzijibleman kèlkeswa kote Klass ye, li soti vini akoz de respè ke nou gen pou yo? Ebyen se sa l ye, paske bon, n ap jwe mizik lontan, e gon modèl kòb ki te gen lontan nan lari an ki pa genyen kounya. So, e menm lè sa n te konsyan, ou konprann, men kounya li di men lè yon moun, pou moun nan save kòb pou l vin gade w, se yon sakrifis li fè, men fò w montre l ke w konprann sakrifis lan, paske l pa jwenn kòb la atè. Si w fè yon dezòd yo remèt li kòb la, ou ka panse ke li break even, e poutan ou pa konn shopping nan, ou pa ka remèt li shopping nan, ou pa ka remèt li bay peye babysitter gade pitit li pou l vin nan bal la, ou pa ka, gon seri de kòb li depanse ke l p ap rantre back, no matter what, sa vle di ke ou sipoze pran sa an konsiderasyon, tout nèg k ap jwe yo men, respekte kòb moun, paske kòb pa fasil pou fèt, now more than ever. Maestro, ou se yon icon nan biznis la, ou se yon Hall of Famer nan biznis la, ou se yon idòl ke ki p ap janm efase sou papye etchèmay la konpa dirèk. 63 an aprè, kisa w wè konpa dirèk la devni? Pwogrese oubyen rete an plas? Bon, peyi a, se peyi a ki bezwen pwogrese. Paske kèlkeswa sa l ye a, li fonksyone à l'image du pays. Ou konprann? Konpa a pa t ka lòt jan, mizik la pa t ka lòt jan. Ou imajine w ke konpa t ap bay de miltimiliyonè tankou Michael Jackson, ou ta pral mande kote rapò sa ye. E se sa k fè mesye ann Ayiti yo e ki nan politik lan, se paske gon lòbèy k ap fèt nan kesyon lajan Leta. Paske pa gon rapò, politisyen ayisyen pa ka touche plis kòb ke politisyen ameriken, men. Pandan ke w wè jan de peyi yo ye. So se menm jan mizik lan menm. So konpa, gen anpil moun ki bay sa yo pa gen, apre w kanpe la byen abiye konsa, se pa konpa k abiye w. Ou fè l nan pòch ou, se volonte. Konpa pro bono anpil wi nan milye pa nou an. Gen anpil moun ou wè k ap bay, moun k ap fè plis efò yo se moun ki pa, ke konpa pa rapòte anyen. Ou konprann? Se konsa l ye. Sa vle di ke mwen menm se bravo m ka bat pou tout moun. Medya pa touche de sa y ap fè. Mizisyen anpil ladan yo k ap jwe pa fè kòb vrèman. Sa vle di ke gon bòn volonte e piblik lan tou k ap sipòte an li pa gen mwayen. Sa vle di ke se peyi a pou ki mye, pou konpa a mye. Paske lè m t ap grandi li te mye. Ou konprann? M di sa, m ap redi l. E wikenn nan te kòmanse lendi lè m ap grandi. Se pa bon peyi a te bon, men li te mye, bokou mye ke ojodwi. So sa vle di ke si peyi a vin jwenn fòs sa ankò, kote ke tout paran gen posibilite voye timoun lekòl, ap travay, ap fè epany, wikenn nan rive, se Ayisyen, ou konnen pa gen pèp ki pral pran plezi pase yo. Depi yo gen posibilite an, depi yo gon bagay a pèdi, depi yo gon on minimòm menm de bagay ki premyè nesesite pa ka liks toujou menm. So, se peyi a, konpa, mizisyen fè tout efò, medya fè tout efò, menm piblik lan fè tout efò. Se peyi a pou ki chanje pou bagay yo ale mye menm. Se konsa m wè l. Trè byen, maestro, genyen Zaboka pa Pizza, genyen Pale pou tèt ou, gen 2 t sòti. Èske n ap rete pou 2 sa pou fen ane a oubyen n ap jwenn yon pousuit de 2 mizik sa yo oubyen yon albòm? Non, pwojè nou ap sòti. Pwojè nou ap sòti. Li pa pou yon full albòm, paske nou te di nou pa prale plis ke 6 mizik. Ok? So, kòm nan lè l ap sòti an, 2 mizik sa yo gentan sòti, Bèl Lirèt, yo pral, nou pa ka mete yo nan 6 lan. So, yo oblije vin tankou, m ta ka di, bonus track. Konprann? Men n ap choute videyo Pale pou tèt ou la. E gon chans ke nou fè Zaboka pa Pizza a tou, veye sa w pral wè. Sa vle di ke n ap pwomote yo, epi avan fen dane an, fò n sòti. Avan fen dane a, Klass ap sòti. Sa vle di 6 mizik? Maksimòm. E si n ap mete sa yo avè l, yo ka 8. Si n p ap mete sa yo tou, paske yo te sòti sou yon CD pou kont yo, nou ka sòti 6 mizik. Maestro, nou pral kite w ale, dènyè kesyon. Gon bagay ke moun yo ap eseye fè, nou menm, tout moun se konpetitè nou, paske nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle dòmi sou pèsonn. Ti Bebe k fèk parèt la, lontan nou te gon tanperaman, a Ti Bebe, ou pa janm konnen bwa bèso l ka kase tèt ou. Sa vle di ke ou oblije gade tout moun, ou oblije ap veye tout moun, paske tout moun gon bagay ke y ap pote. Nu Look se yon gwo djaz, se yon bon djaz, so yo gen bagay pa yo tou, fò n veye yo tou, paske y ap pote bagay tou, men nou pa, e sa k fè n pa vle fè polemik, nou pa vle nan konpetitè dirèk, endirèk, tout moun nèt se konpetitè. Ou konprann? E nou menm n ap veye tout moun, e nou konnen tout moun ap veye nou tou, osi senp ke sa. Maestro, m konnen ke tounen an Ayiti pou ete a, yon konsèy de 5 segond pou fanatik Klass yo, kijan ke ou ka motive yo pou yo desann al swiv djaz la pou tounen ete a an Ayiti pou ane 2018 la? M p ap fè sa. M pa gen kè fè sa. Paske fò m ta garanti sekirite yo, m pa ka fè sa. Mwen menm m gen kontra, m ka oblije desann. Men m pa pral, non m p ap fè sa. Sorry. Ankò yon fwa, imen se imen. Félicitations mon frère. Merci. Ankò, Andy, se sa, se te byen Klass ki te prezan du côté de Red Rock Philadelphia, ansanm avèk maestro Gérard Richard ke nou te ye la, ki t ap ba nou yon ti love la. E se maestro y ap ret tann nan. Se maestro y ap tann nan. N ap di tout moun, thank you so much. MD Mix, se ou menm ki t ap ba nou love la, la, jodi a la, nan lakou Philadelphia, pou ke nou te ka bay retransmisyon sa. Ankò yon fwa, ladies and gents, se te djaz moman an, djaz Zaboka Pa Pizza e osi djaz Pale pou tèt ou a, Klass, ki sot fè yon sware an blan, emmené par le monsieur qui s'appelle Clifford Raphaël e osi DJ Smoy inside Red White Philadelphia nan lakou PA. Mon nom c'est Black Critic. Thank you so much, ladies and gents. À la prochaine. One love, hein. N ap tande Black Critic Show chak vandredi de 6 è a 9 è nan Radio Différence 92.5 FM e nou ka tande n online nan radiomega.com. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo yo yo, whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beatz and I'm signing out. Each and every Friday, listen to 92.5 to Black Critic Show, 6 p.m. to 9 p.m. Ki Black Critic. Se Black Critic Show. Black Critic Show, nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo, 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 Black Critic Show, bon bagay, Mikaben avè w, one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay, pow! Critic Show every Friday from 6 p.m. to 9 p.m. on Radio Différence FM 92.5, Radio Mega, www.radiomega.com, Radio Mega Haiti.com, 91.9. Tout dènye mizik, dènye nouvèl sou atis ayisyen nou yo in the Haitian music industry, anvwaye espesyal, repòtaj, live performance, epi benefisye de free ticket sou kèlkeswa pwogram ayisyen ki ap fèt nan blòk pa w la. Info, rele nou nan 908 220 56 00, 908 344 15 00, 862 234 72 62, oubyen tcheke nou sou Black Critic Show a commercial@hotmail.com, sponsored by Paris Hair Design and Altidore Accounting. Black Critic, kritike m jan w vle, paske m sou Black, sa se Wanito. Bon, yo pa peye. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm, se sou Black Critic Show nou branche. Kèlkeswa kote aktivite a ye, depi Black Critic Show pa nan zòn nan, yo p ap wè w. Black Critic Show, ou tèlman lou, yo p ap ka download ou. Ok! Bah! Ou menm menm k ap gade m la, se Flav. Nenpòt kote li ye a, nenpòt kote aktivite an ye, branche Black Critic Show sou Facebook, nenpòt kote sou nèt lan, se li k bay pi bon rezilta. Black Critic Show, kenbe s ou, yeah!